Kounya la m sot fè yon mirak la, men m sot fè yon travay. Pa pito m te rele. Ok, m pral rele patnè a menm pou m wè. M pral rele patnè a pou m wè si travay la te mache. Jodi a fò m akonpli, fò m fin akonpli misyon an kanmenm. E sa k ap fèt? Ès, kòman bagay yo ye menn? Paske lòt jou m ba w ranpli yon misyon mwen, ou pa janm rele m, ou pa janm di m anyen, e kòb mwen nan men w. Sa k regle menn? Nou de afè misyon an menn. Misyon an enposib baz, m pa ka ede w rezoud misyon sa non menn. Paske franchman baz, m mèt di w m fèk leve la menn. E nèg yo m pral tcheke la tou, ou konnen bagay yo la menn. Ou konn kijan bagay yo bras yo ka ye. Misyon sa pa ka akonpli menn. Bon, sa, kòman yo fè pa ka regle menn? Di m non, ou pa jwenn pastè a oubyen ou jwenn li ou pa ka fè l anyen? Ou di m e nèg yo pral rele, bon nèg yo te avè w deja papa, sa k pase? Yo, m pa ka di sa menn, pastè a e dife l ye wi papa. Pastè a gon pwen sou li papa, m pa konn ki pwen l ye. Depi m manyen pastè a menn e dife l ye menn. M pa ka di w sa menn, m manke mouri papa. Ou konprann sa m vle di w la menn. E tjou m ta bezwen jwenn avè w menn, pou di m kouman bagay sa ye, ou pa ta ka mete m nan yon misyon konsa frè. Ou konprann sa m vle di w la menn. An, ebyen pa gen pwoblèm non, depi pastè a e konsa l ye. M ap fè yon lòt fason. An, ki kote w ye la menn? An, ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap pase, m ap fè fason pou m jwenn avè w, dakò menn? Pa gen pwoblèm. Tchaw. Pastè, evanjelis la. Nèg la wi. Ou byen anfòm, sa Ou byen anfòm, gras a Dye. Nèg pa wè menm non kòman mouvman ye. Sa fè lontan, an sot nan lari, an avanse la. Sa vle di, sa vle di. Bon, konnen nou la, n ap kenbe avèk Jezi. M pa wè menm non depi lè m te rankontre lòt bò a m pa wè menm. Kòman mouvman yo ye? Genlè ou pral preche. Bon, tout bagay anfòm wi. Ou konnen depi wè jodi a se e jou pou m fè ti mache. Pou m preche pèp la. Men yo neglijans anpil. Pawòl mwen anpil si m ta esplike w sa k pase. Semèn pase a, m al preche. M oblije antre nan baz yo paske depi se sèvitè Bondye w ye, nenpòt kote w ka antre. Fò w pa pè. Lè m rive m ap preche yo konsa. Yon nonm an di m prete w telefòn mwen. Lè m lonje l ba yo, m konn se kèk bagay y ap gade oubyen kèk lè. Ebyen se lè m gade yo pran telefòn nan, yo rale zam sou mwen, yo di m ale. Mwen, m sèlman di tout glwa pou Bondye, m vire m ale. Men w konnen nou p ap dekouraje. Oh, de ki, nan ki baz, nan ki baz? Monchè, m tande kòm yon baz gen de nèg tèt trese ladan l, gen youn m tande ki rele Wilso Papiyay. Li gen cheve nan tèt li. Ah, nèg sa yo t al atake m tou. Pandan m ap pase, nèg sa yo al atake m, bagay sa yo, yo vin pou yo fouye m. Men, avèk pouvwa Bondye, yo pa kapab non. Non, avèk pouvwa Bondye, yo pa kapab. M pa konn sa k pase, avèk pouvwa Bondye, nèg yo menm tonbe. M pwononse sou yo, nèg yo tonbe, bagay sa yo, nèg yo, yo pa kapab. Men, yo pran telefòn ou, bagay sa yo. Telefòn nan, yo pran nèt. Telefòn nan nan men yo aktyèlman la? Nan men yo li, nan men yo. Men, se lè yo di m prete l yo, mwen m konn se kèk bagay y ap gade, lè yo ale. Mwen konnen ou pa dwe fè twò fòs avè yo. M sèlman remèt sa nan men Bondye epi m vire m ale. M te, bon, m byen kontan jwenn avè w wi. Monchè, m te byen bezwen esplike w sa. Sa w konn n ap fè? N ap konekte al lafwa nou ansanm. Wi. Pou n konsilte Bondye. Pou Bondye fè volonte l. M pa di ke w ap jwenn telefòn nan non, men pou Bondye fè volonte l. Ni di w telefòn sèvitè a pa ka ret nan men bandi a. Sa pa ka fèt. Wi, ou konnen, yon ansanm nou fò. Men si nou priye, m kwè Bondye ap fè mirak pou nou. Sa pa ka. Èske w gen lafwa nan Bondye? Se la nou kwè. Wi, o non de Jezi, m gen lafwa. Ou gen lafwa nan Bondye? O non de Jezi. N ap fè yon bout priyè, epi pou Bondye fè nou jwenn telefòn nan. Fèmen zye w. O non de Jezi. Bon, kounya si misyon m bay nèg yo pa ranpli, m ap rele ti opsyon pou m fè yon lòt chemen a pastè a. Menm sa m te panse lòt jou a, m ap retounen fè l ankò. Antoulèka, bon, m rele misye. Alo, pwofèt la. Mwen anfòm, e ou menm? Pou nou ranpli menm, tchek, vin jwenn mwen paske m a tout wòb la sou mwen. W ap vin a tout bonè w, a tout bagay yo, menm ekipman yo, paske jodi a nou pral fè yon travay. M te sot fè yon travay la, jodi a fò nou fin a pastè a. Si nou pa fin avè l tou, n ap fè tout lòt okipman yo, ok? Pou nou rann dimisyon, n ap demisyone tou. Tout ekipman yo nèt, tout bagay. Jodi a se swa kote nou t al dèyè, kote m t al dèyè opsyon an, n al demisyone pou li, oubyen nou fin a pastè a, si sa pa ka reyalize. Paske m bay nèg yo fè yon misyon, Anyen pa regle, nèg yo di m anyen pa mache, m pa konn kòman sa fè fèt. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke, oke. Dakò pou fèt la, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou kounya. Dakò. Dife kote telefòn nan ye a. Dife kote telefòn nan ye a. Nou reklame dife kote telefòn nan ye a. Dife kote telefòn nan ye a. Dife kote telefòn nan. Telefòn w ap chat baz. Ah men, ou konnen, gen kèk ti fanm la, men fò kontize medam yo, men. Ke se afè fanm baz, men fò w ka kontize, men fò w ka konprann sa w ap fè a, men. Ah, ou konnen, men. Telefòn nan m te pran, men m ap pote l ale, baz. Poukisa, men? M ap pote l ale, telefòn nan cho, papa. Telefòn nan gen la ba w pwoblèm, men. Se pa ras non, papa. Ah, monchè. Telefòn nan men ap ban m pwoblèm, men. Telefòn nan m ap pote l ale. Chèt, ah, men si w wè telefòn nan ap ba w pwoblèm, men, sa w ap fè? Pote telefòn nan ale, men. Pote l remèt, si w wè l pa ka, si w wè. M ap pote l bay misye talè, men. Ah, fò w pote l ale, men. Konprann? Jodi a nou pa sou bras, sou la, men. Maten bonè a la, misye rele m, wi, men afè pwofèt la, wi, papa. Pa jwe. Wi, pwofèt la rele m maten bonè a la, men. Gad wè jou m ta kontra misye. Wè jou m ta kontra misye, baz. M kwè e dan a dan m ap manje l, baz. Paske misye pa ta ka fè m fè yon travay konsa, men. Ah, monchè, misye fè nou travay pou granmèsi. Non, pa gen pwoblèm. Misye ap peye nou sa, wi. M ap tcheke bon, m ap tcheke John la, m wè sa John ka fè. Si John pa ka fè anyen, gade m ap pete tèt misye koko. Non, fò nou met kontwòl sou John, wi, la. Non, m ap. Oh, ti mesye yo, men. Sa k regle, men? Sa cho, men. Ah, monchè, avan w pèdi nèg pa janm gen kote, men. Sa fè. Nèg la, monchè, ou konn bagay yo. Ah, nèg nan lari a, ou konn bagay yo, men. Men telefòn ou te gen pwoblèm, men m rele w m pa ka jwenn ou. Ah, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, men. M te vin gen pwoblèm, men yè m ranje l, bagay sa yo. O non de Jezi. Dife o non de telefòn nan ya. Dife kote telefòn nan ya. Dife kote telefòn nan ya. Alelouya. Dife kote telefòn nan ya. Dife kote telefòn nan ya. Dife kote telefòn nan ya. Nèg nan lari a, nou konn brase yo. Avantyè la, mwen ak misye nou te nan lari a. Ou konnen m prèske pa hode, m toujou voye nou nan bras men. Avantyè mwen ak misye ou pat la, m rele w m pa ka jwenn ou. M voye misye ale, mwen ak misye n al chat men. Lòm de sa baz. Bras tonbe men. Sa k pase menm? Pwofèt la voye m fouye pastè a la men. Pastè a pa ta gen dife k sou li papa. Kòman dife k sou li? Pa gen kote w manyen salopri a baz. Nonm sa m pa konn ki pren l gen sou li baz. Kòman sa? Non, m poko manyen non. M poko manyen e sa k fè sa paske m panse si m ta met men sou li fò l ta vin dou. Bon, paske mwen m pa konn jwe, ou konn bagay yo trè byen. M kwè se ou menm ki pou rive sou pwofèt la. Fò w ta fè w rive sou pwofèt la pou wè. Prank sou nonm sa m pa konn kote l sot avè l. Ah mwen nou konnen lajan m ki konte bagay sa yo, bras nou konte depi gen bras nou konnen m pap pa rive sou li kanmenm. Menm pastè a nou fouye men, pastè a men lè m fin fouye, lè m ap fouye misye m pa ka pran kòb sou misye men li tranble, misye gon pisans. On bann ti badman k ap pase men nou pran sa. Anben m pral wè, m pral wè si l gon vrèman pisans. Misye gen pisans men. Ya m pral wè si l vrèman pisans. Fò w fè pridan men. O non de Jezi ke m reklame kote telefòn nan ye a, ke yon divizyon pete, ke yon diskisyon pete pou nou jwenn telefòn nan. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Amen. Epi sèvitè n ap mache. Amen. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt menm? Anfòm? Sa k regle menm? Yo konnen. N ap swiv. Bagay anfòm pou nou? Mè wi, avèk Jezi. Ak Kris la, nou trè byen, wi, gras a Dye. M konprann sa. Nou pral la? Ou konnen, n ap evanjelize, sa nou fè. E sa nou fè sèlman. M kontan sa, wi. Ok. Apre m te prete w telefòn nan men w, wi, men. M pa chèche sa. Bon, men nèg sa te prete telefòn nan nan men w, non? Wi, prete m te prete l, ou konprann sa m di. Men sa k pase. Se te ou menm vre. Se kounye a mwen te vin pale ansanm avè w. M te prete telefòn nan. Sa k pase menm? E sa l ye. Ok. M fè w kado telefòn nan, men m pa fè w kado l tankou ke vi pou pè, ou konprann sa m vle di w la. Ok, ok. Travay w ap fè a m renmen l tjou, ou konprann. M renmen travay w ap fè a, ki fè ke pè, ou konprann sa m vle di w la, pase lòt badman nan, si m di lòt badman nan, li pa t ap bay li, li pa t ap bay li, ou konprann sa m vle di w la. Di ke m fè w favè a, ou mèt pran telefòn nan. Epi ok, bon, Bondye beni w. Òm de Dye pa konn pè, tande. Òm de Dye a pa konn pè. Òm de Dye pa konn pè. Òm de Dye pa konn pè. Pa di bagay sa a non. Nou pa t ap pote l ba nou kanmenm. Non. Pa di bagay sa a tjou. Pa di sa. Beni. M swete ke Bondye fè w gras. Bondye beni w. Dakò. Ebyen, se yon bagay ou te manke, n ap priye Bondye pi fò pou ou. Non, mwen pa manke anyen nan vi m non, men. Sa m ta manke, lajan m gen sa depase. Bondye fè w gras, tande. Se pa yon pwoblèm. Glwa a Dye, pastè. Non, bon, m te di w ale, monchè. Ou gen anpil pwisans nan Bondye, pastè. Tout glwa pou Bondye, men. Tout glwa pou Bondye, sèvitè. Monchè, mwen menm pou sa Bondye fè pou mwen, Bondye sèvi ansanm avè m. Men, mwen santi pwisans ou a vin ogmante avèk pa m nan, vin fè pa m nan vin yon ti jan elve. Labib di konsa, yon sèl nou fèb, men ansanm nou fò. Se sa m te di w la. Nou pase men nou anlè, tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. Telefòn nan bon, telefòn kontak mwen wi. Pa fè, toujou evanjelize, pa dekouraje. Non, m pap dekouraje. Nou pap bese lèbwa. Non. N ap toujou rete motive. Kenbe fèm. Wi. Wè sa m di w lan? Ebyen, m jete m wi. Ebyen, dakò sèvitè. M ap rive lakay mwen. Pa gen pwoblèm. Wi. Mesye, dat m rele Ti Opsyon la, misye pako vini mwen menm. Fò Bondye ta voye yon moun sou wout mwen pou m al regle bagay la paske jodi a pap pase. Sa m ap fè a fò m fè l. Tèt chaje menn. Genlè m ap pèdi misyon an wi, m pap dakò non. Antoulèka m ap swiv toujou. Oh, sa k ap fèt papa m? Kòman ye? Kote w pral la menm? Ah, m sot dèyè a la menn. M te gen de nèg baz ansanm avè m ap tcheke nèg yo m pa ka wè. M ap rive devan la, pase m la. M konnen m bezwen w menn. M pa konn si w ap ka. M konnen m te byen bezwen w menn. Se vre menn. M bezwen nèg pou m voye al achte yon bagay pou mwen la. Se vre, men pa gen pwoblèm non. Depi w konnen nenpòt sèvis ou mande m nan, m ka rann ou men pa gen pwoblèm non menn. Ou prale nan Kòlmad anba a la. Pa gen danje. W ap jwenn yon Kòlmad. Lè w rive la, w ap mande Trepasit. Pa gen pwoblèm, m ap achte. Paske m gon pastè m bezwen fin avè l jodi. Ou wè Trepasit la, m ap voye w achte al rele 3 pa. 3 pa sa, depi pastè a fè 3 pa, l pa resi mouri. Bon, kite m esplike w ka avan. M voye nèg yo fouye l pou mwen. Li bay nèg yo dife. M voye lòt kò gang sou li. Anyen pa mache. Kounye a mwen m pral pran l jan m konnen. Jan w konnen. E lè w rive nan Kòlmad la, w ap mande Trepase. Trepase. Men 3 pa pou fèt la. 3 pa. E misye ap mouri. Men apre sa, ou m di w yon bagay. Ou voye gang, pa vre? Wi. Yo pa pran. Wi. Ou voye tanke gang yo pa pran, bandi. Al achte bagay la pou mwen. Tout rès monnen yo pouri ak mwen. Men apre sa w di m. Trepase. Ou tiye yon pastè, pa vre? Wi. Bagay sa ap di wi papa. Sa k ap di a? On opsyon m bezwen. Non, ban mwen l, ban mwen l. Ou genlè pa, ou pa. Non, m pral achte l pou ou, m pral achte l, men. Ou konn sa pastè a fè m? M trete 7 moun deja l fè yo pa peye m, li ba yo levanjil, li fè yo pa peye m. 2 a 50 mil goud pou m konnen konbyen kòb yo ye. Chak gerizon m fè wi, chak gerizon. Li di non, e Bondye, e Bondye, e sesi, e sela. Mwen opsyon pa m nan, li pa konn kote m ta jwenn li. E ou gen pou wè kote opsyon m nan ta, kote m te jwenn opsyon m nan. Ale m ap tann ou antoulèka. Degaje w, degaje w, prese m ap tann ou. Pa gen danje. M ap tann ou. Bueno, mío, ¿qué es lo que es? Di a la. M wè pastè a pa mouri. Kote m t al dèyè opsyon an, m pral, m ap retounen la. Antoulèka, m ap gentan al kote nèg yo ankò. M pral kote baz nèg yo paske gen youn nan nèg yo m pa t wè l lòt jou. M pral kote pou m wè si m a voye kot pastè a. Jodi a fò m wè pastè a kanmenm. Fò m pral. Mwen mèt telefòn nan wi tou. Poukisa menm? Mwen mèt li. Mwen mèt li. Ou pa remèt li epi mwen m pral pran tout. Ou pa ka sipòte. Ou pa ka pran bagay ou remèt li men. Gad misye nan jwèt. Non, e ke si w prale m pa pa tou ale. Men m pa avè w, ou konprann. Nan jwèt ou ye nan lari a menm. Ou konn bagay. Ah, ou pa t sipoze remèt li monchè. E ke pastè a, e pa pastè li ye, vre yon dyab li ye. On dyab li ye. Pa fè sa. Ah, men lè m pral. Se dyab li ye, E si e te pastè, si e te pastè li te ye, m ta gentan wè. Sa yon dyab li ye monchè. John. Mwen wè m rive sou nou. Te wè mwen rive sou nou. Ou pral nan bouda pastè a men. Nou pa gen pwoblèm, m pral bay pastè a sèvis. M konnen se pastè l gen pisans bagay l ap fè moun tonbe. M pral bay sèvis. Yo, si w prale, nou mèt ale men. M prale kanmenm, m prale, m ap rive sou misye kanmenm. Men, pwofèt la m pa ka di, pwofèt la m gon misyon pou li di gason. M wè si misye, fò misye ban m lajan kanmenm wi, paske m pa fè l pou gratis. Lage w nan menm men, m fè w fra baz. Fra baz, se bon. Misyon an fin ranpli. La menm. Wè tchou. Wè jan m wè m gade w, m gentan wè tout sa m te ka fè pou ou wi tchou. Ou konn sa m te di w la menm. Sa mesye vle nou fè avè l la menm? Yo men, ou pa ta ka tcheke menn pou voye m dèyè djab menn. Ou konn sa m te di w la? Voye dèyè djab? W ap vin di m pou m tande se yon pastè. E pa pastè sa a ye baz. Sa rele w yon djab, ou te ka di m yon fason menn pou m rive sou djab sa a. Ou konprann? Egzakteman. Yo men, pa gen kote m manyen pastè a men e pa dife k leve non tchou. Sa n ap di m la, nan rèv, fim n ap fè? Nou gad twòp fim nou gade. M pa bezwen okipe nou. Ebyen filme m. E twòp fim ou gade paske si w pa ta gade. M ba w. Wè yo tchou. E kòb la m vin pou m peye la wi. Bon ou mèt ban m kòb la. Travay la te fèt deja. Yo tchou. Travay la pa fèt ou mande lajan. Oh ou mèt ban m lajan tchou ya sèvis la fèt. Kòm ou kèlkeswa djab. L ap fèt bon ou pè pastè a mwen menm m pa gen pwoblèm. Mwen pwofèt lòt nivo kote m t al pran opsyon m nan. Si m pa ka fin a pastè a mwen menm m gon dènye misyon pou ou menm. Non m ap voye misye. Si w fè tankou nèg yo ba yo p ap byen pase pou ou non papa. M ap voye misye tchou. Konbyen kòb w ap fè travay la mwen? Ou pral dè pastè a. Misye gon vye gita l ap mache a yon vye bib. Yo, m pa ba w manti. Anben dja kounya ou pa bay anpil kòb. Ou pa bay anpil kòb, w ap bay 80 mil goud paske misye se yon bagay. M mèt bay 80 mil goud lè fini travay. Si travay la pa fèt li p ap bon pou ou non papa. Ey gade non, kòm nèg yo di se majinèl li ye. Nèg yo di se majinèl li ye. M pa gen pwoblèm paske sa yo konn rete vre. Men yon sèl bagay w ap fè, lè w ale kounya ou menm ou pa al nan avèk fòs ou pou ale. Yo, sak nan mwen pi bon pase sak nan men pastè a, map met bagay nan menn kanmenm menn. Bay lajan menn, sa vle di. Men misye pa prè. Ah, gen yon bas wi apa. Kote a nèg pale kou nèg gwòg menn. Ou konn bagay yo menn. Ey, pa, pa. Sou lajan m nan, si nou fè kou rate. Yo, pa fè kou rate menn. Lajan m nan e sann li. Bay lajan yo, yo pa pran so menn. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Se yon mal yo ta pral fè pou ou. Dayè pa nonm ou ka konnen. Bay misye, non, non, tann, tann, tann. Fò m kontwole kòb la, tann. Kontwole lajan. Ou konn sa sa lajan sa ye menn? M ap tande w. Ou sou sa? Yo, yo, e mwen, e mwen, e mwen konn sa, m pa fòse w baz. Si w ka ale w mèt ale, se te jou. Ou pa banm bagay sou sa menm. Ou si w bay kòb la, e pa, yo, ou bezwen travay ou fèt menn. Ebyen atansyon nou, misyon m nan men nou. Yo. Byen rive sou misye. Yo, ebyen pa presyon pa vin bay la. Nou sou bay fon misyon konn kiyès ki rele m deja wi menn. Mwen m ka pran pastè a jan m konn dabò. Ou di w prale? Gade met lajan deyò menn pastè m tande se pastè bagay m pral met bagay nan menn pou kiyès m ye menn. Pa gen pwoblèm. Jodi a fini la misyon an fin fèt. Yo, kòb la kont. Lajan kont. Sèl kòb pou nou bwè menn. Pou nou woule fòs. Pa gen pwoblèm menn. Fini. M bay kòb la m egrèt li wi si pastè a pa mouri. Si w egrèt kòb la, si w egrèt kòb la, ou renmen lavi pastè a. Elimine, elimine. Ah monchè men. M gen anpil lòt zam m ap tcheke pou nou mesye. M ale. M mèt ret tann nou la oubyen ale? Non nèg yo sou mouvman yo ye menn. Sou brase yo ye, nèg yo pap ka vin la. Pa gen pwoblèm, m konnen nou pa gen baz men m ap jwenn nou kanmenm. M gen nimewo w menm. Ou gen kontak mwen, w a rele m baz. Pa gen pwoblèm. Ale Djo. Anben m ap lage m wi menn. Pase m pral nan lari a, ou konn bagay yo. Mèt brase. Bon misyon misye a ranpli menn. Ay misye sou presyon n kanpe bagay. Li bay ranpli yon misyon, m tande se pastè bagay. Mwen m di w se yon dyab li ye, pa pastè li ye. Pa fè kou rate menn. Gade misye. Yo, misye gen pouvwa wi. Yo, ou pa bezwen pè pou mwen menn. Ou konn sa m ye deja nan lari a. Ou wè sa m di w la, an prale wi. Men pa gen pwoblèm, se m ap tann nou pase. Kèt misye, sa pa pastè a nèg yo te bonm misyon an pou li a, a pral rive sou misye kounya menm, tande misye gen kounya. Jezi gen yon sans. Ak gen menm. Bondye beni w frè. Bon, e pa w k pastè a menm. E mwen wi pastè. Anbyen w prale, e banm tout sa k sou ou. Pa bezwen kite m rale, banm tout sa k sou ou menm. Tout sa k sou ou menm. Gade misye, m di w banm tout sa k sou ou menm. Misye ap fè bagay. Banm tout, oh gade kaka menn. Gad bous misye menn. M mande misye tout sa k sou li menn, misye ap fè tenten menn, sa k pase? Misye pa gen telefòn menn, gade w an. Oh, sa k pase menn? Ou pral avè yo? Oh, kòman m pa pral avè yo? Oh, sa k pase? Au nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, m chase movèzespri sa k nan tèt ou a. Gade kounye a, m reklame dife. Nèg yo genlè konprann òm de Dye a se konsa l ye. E pa Bondye k mete m nan travay la? Oh, m jwenn anpil atak wi sou wout la. Men kòm yo di lè w pral beni, e Satan an toujou sou wout la. Pran bous mwen kareman. Mwen kòm di kouri fè sa, m kwè m avèk yo. Pastè a manke touye m wi men m pa ka fè anyen pou misye vre non men. M te di w, e ke misye pa pastè li ye vre. Kaka misye. Ah misye yon djab li ye men. M pa ka fè anyen pou misye non men. Misye sot manke touye m la wi papa. Men antoulèka papa nou gintan pran kòb la nan men misye, kòb la pèdi. M pa ka fè pastè anyen kòb la pèdi tou paske kòb pa konn rive nan men nou pou l tounen. Men pastè a manke touye m mesye. Wè m pa ka di sa. Wè m di sa tou. Si misye pa bay kòb sa la baz. M ta bay kate tèt misye. On frè Gade kaka misye epi wè misye pa pale nou de kòb sa ankò tande papa nou pran kòb la nou pran nèt. Paske pastè a manke pastè a manke touye m la m pa tap kite l touye m pou granmèsi. Bon, lajan nan men nou deja men. Kòb pèdi. Non, nou pa ka fè pwoblèm pastè anyen men kòb la pèdi paske nou pa remèt misye kòb la. Bon, nou pa gen anyen nan men nou. N al remèt misye kòb sa la bay men. Misye pa gen presyon pou l ap vin bay men. Nou pa remèt li kòb la ou wè sa m di w la men. E si misye ap bay presyon n ap fè l pase pou kòb la. Gad on konplo, gad on konplo. Oh! Mama! Santa Kabala ki Kabala. Oh! Ay ay ay! Amen! Ay ay ay! Yo fon konplo yo pa pran pastè a non. Ay ay ay! Ay! Hello, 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 de la vie qui compte de la de la. Oh, ay ay ay! Ay ay ay, Santa Kabala, ay. Ay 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 ay, nan lavi ki konplo de la ay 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 ay. Oy, ke freda la me foya ta pon breka saba bila domi pou domi zabokou. Ay ay ay! Ay ay ay! Aloup ti mandia banja ba volo volo on studio. Na on studio aloup ti mandia banja ba. Ay ay ay, m pèdi kòb la mesye ay. M pap ka pran pastè a non, tout sa m fè m pèdi lajan. Enhen nan lavi ki konplo de lay ki anhan. Nèg yo fon konplo, lè m rive m pap fè bri a nèg yo non paske m pap dakò nèg yo touye m pou kòb sa, nèg yo fè konplo a m ale. Kounya la menm, nan lavi santa kabala chanta kabala chipapa chanta kabala papa. Oh! Alelouya! M pral kay nèg yo. Wè misye ap vin la kounya, ou konprann sa m vle di w? Lè misye vin la kounya, misye la skè moun. Misye pa ka mete nou a konkou a djab menm. Ah, kite misye menn, n ap demare misye yon fra menn. Yon fra li ye. Yo, n ap demare misyon fra menn. Sak cho? Nou pa jwenn pastè a? De ki pastè w ap pale la menm? Te kwè w te gen pisans. Misye, misye, e ou ka sèvi a dyab wa tande menn. E ou ka sèvi a dyab wa. Ou sot fè m manke mouri la w ap vin. M pa gen pwoblèm, kòb la pèdi. M pa mande nou. Nou pa bezwen pale, m pa mande nou kòb la, kòb la pèdi. Antoulèka m ale. M ale, m ale, m pa gen pwoblèm non kounya. An efè pastè a nou tout gen pwoblèm. Non, nou tout la. Bon, mesye, èske pou kont sa, èske l ap ka tchwe pastè a vre? Bon, moun bon manti. Èske ou panse pwofèt sa ka tchwe pastè sa? Bon, Bondye, èske pastè sa, èske pwofèt la ka tchwe pastè a? Yon pastè k ap sèvi Bondye, l ap fè w rate bon bagay, nèg la menm, bon se nan dyab li ye, yon bagay seri de bagay, men kounye a l voye m achte pwazon pou l tiye pastè a Bondye. Enben li voye m. M prale, pa gen pwoblèm. Pwofèt la voye m achte bagay la. Kòm e li k ap bay li, e pa fòt mwen, e li k ap fout peche li a. M achte, pa gen pwoblèm. Eskize. A ti opsyon, ou bloke monchè. Papa, m rele w, m rele w lontan menn. Ou rele m lontan se vre men m te jis an yon ti reta paske m te gen yon zanmi m lakay la m pa t ka deplase kite misye la. Sa te vrèman fè m tris men m pa t ka rete zanmi m lakay la. Monchè, tout sa m fè pou m defann pastè a m pa kapab. Malgre tout wout m pase m pa kapab. M gon. M voye yon nèg achte yon bagay sa. M rive, m rive, Oh, sa k pase? Konsa yo ba ou l? Konsa yo ban mwen li. Pa gen pwoblèm non. Lè w di m sa e 3 pa, 3 pa 6, wi, pa gen pwoblèm. Fè peche w, papa. Mwen mèt ale. Mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Degage nou mesye. Kontinye kou frè. Pa gen pwoblèm non. M pral fè dènye kou sa sou pastè. Si l pa bon, kote m fè kou sa, men bagay yo m al achte. Ok. Depi w wè, depi m fin fè kou sa m pa pran pastè a, m ap mennen w kote m t al pran opsyon an, n ap demisyone. N ap lave men a bagay sa, epi. Men ok, pa gen pwoblèm. Tout bagay fini. Men ok, nou p ap twò rete non, m ap antre lakay la pou m ka, pou n al tcheke misye. A men ok. Antre non sèvitè, antre non. Dakò, pa gen pwoblèm. N ap fè yon fason. Ok. Pou nou wè si n a kenbe. Se yon preparasyon terib ki pral fèt. Ok. E, alò, kenbe. Make, Bondye fè bas yo pa menm koulè? Non. M ap vide nan sa pou nou bwè. Non, n ap vide nan sa pou pastè a bwè. Ok. Epi sa menm n ap bwè ladan l. Sa n ap bwè ladan l. Ok. N ap bwè ladan l epi n ap fè yon jan, m ap voye w dèyè pastè a. Ok, dakò. Lè w rive, di l konsa pwofèt la ap rele l. Li bezwen l pou l ka vini. Ok. Menm nan 3 minit. Sa bay sèvitè. Depi wè l vini la m di w konsa e pran l bay pastè a e sa pou e pas sa m prepare. Ok. Wi. Sa pa konn nan 2 jan sa yo. Ou pral wè lè m fin mete l la ki kòman l pral fè. Ou wè sa l fè? Ok. Wè li, tout bagay prepare la. Tout bagay prepare. Depi wè m di w pran bay pastè a. Se sa. Ya. Pa gen pwoblèm. Kounye a men sa w ap fè, ou va rele pastè a. Dakò. Byen? Non. Lè m vini, w ap jwenn mwen ap bwè nan sa. M ap jwenn w ap bwè nan sa, m ap tou kontinye bwè nan avè w. Yes. Sèvitè pa m. Kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, sa t regle. Ou konnen nou la n ap gade. Avèk Jezi nou trè byen. Ok, ok. Ou menm m te byen bezwen la wi. Sa k pase? Pwofèt la ki te di m li bezwen w, si m te wè w pou m te di w ki se kote l la lakay li a. Lòt nivo? Wi, pwofèt lòt nivo. Wi, li t ap enpòtan. Misye lakay li? Wi, li lakay li a wi. Wi, epi m ta pral, mwen, kòm mwen preche m ta pral preche, men m pral preche, m ap tou ale. M ap tou ale. M prale, m p ap fè twòp tan. Anben ok, ann ale. Epi ann ale. Pa gen pwoblèm. Ban m. Sèvitè menm, kòman w ye nan levanjil la menm? Ou konnen nou la n ap travay. M kontan sa wi, m kontan sa wi. Wi, men kijan bagay yo ye menm, kòman w ye nan levanjil la? Ou konnen nou la n ap travay. Pwofèt la! Oh, pastè, chita. An mwen pran plezi. Chita, chita non pas. Se lè depi maten wi. Ou cho wi. Ou cho anpil wi. Fò nou ta tcheke yon bagay glase pou ou. Pa tèlman, non pa gen pwoblèm. Men non. Yon ti bagay nou t ap bwè la depi talè a la. M pa konn si l ap posib pou w bwè l men. Men sèvitè m pou ou. Santi fon bagay ki frape m ki fò ta di ki frape m ki lage bagay la. Tèt chaje fò m ba chache bagay m bay li wi. Men m ba w yon bagay ou pa tap ou pa tap bwè l. Non bon priye m ap priye sou li pandan m ap priye sou li. Men konfyans ou pa fè m. Non men labib di tout sa nou jwenn priye sou li nan non Jezi epi manje l. Antoulèka. Si m pa tap bwè bon si m pa tap bwè. Non non an men. Kòm m ba w yon bagay ou li tonbe ebyen petèt. Sa m tap di w la m pa bezwen di w li ankò paske se paske w pa fè m konfyans. Non se pa sa sèvitè, e pa konfyans ke m pa fè. Non, m ba w yon bagay si w tap bwè l, pa vre? Tout sa nou jwenn nou dwe priye sou li, rann gras sou li avan nou sèvi avè l. Antoulèka, mwen te rele w antanke de kòlèg, jis pou nou te fè yon bagay, pou m te pale yon pawòl avè w, pou nou mete yon tèt ansanm. Pa gen pwoblèm, antoulèka, n a gentan aranje sa. Mwen ale. Non, pwofèt la, jan w panse l la pa konsa. Nou panse ke se. Mwen t ale, m pral sòti sèvitè, ou mèt al fè travay ou. Kot ti diskite ap rele m nan? Kote l ye? Antoulèka, pa anyen non. Eh, pastè, ou mèt ale. N ap pale. Ebyen, antoulèka, ke Bondye beni nou, frè. Dakò, dakò. M a chache gen kontak ou, m a rele w. Pa gen danje. N ap pale. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Dakò. Gon pisans ki fò sou ou, ou mèt ale wi. Gon opsyon ki fò sou ou. Non, avèk Jezi, gras a Dye. A men pa gen pwoblèm. Nou. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Sa fè 4 etap wi pase ladann la nou pa ka. M pral demisyone. M pral demisyone. M prale antoulèka. Se wòb sa, yo te banm wòb sa, lè fini yo te banm yon boutèy. Kote m t ap fè opsyon an pase ou konnen. Wi, bagay pa konsa. Depi e pwofèt ou ye fò gon yon espri danlè fò entèpele l pou ka fè opsyon an. Nou pral demisyone, n ap remèt bagay yo epi. N ap lave men nou. N a jere yon lòt fason. Wi ok. N a jere yon lòt fason. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. N ap deplase.